Mwen menm, m se Fanèt. M gen lontan depi m ap benyen mò. M gen dizan depi m ap benyen mò. M travay nan anpil mòg. M kwaze avèk anpil jan de mò. Tout tip de mò. Mò yo tiye, mò k pa byen mouri. Gen sa gen nan mòg lè m ap travay, nan ponp finèb yo. Mò yo konn leve nan men m. M pale avèk yo. Sa pou m leve, m leve yo, m fè yo sove. Sa m pa kapab, m rele mèt ponp finèb la. Vin wè, men tèl mò ki leve nan men m, kisa l ap fè? Gen de lè, li fè lòt moun tiye mò sa yo pou l pa pèdi kòb yo. Mwen menm, tout jan de tip de mò, m konnen yo, m gen dizan depi m ap fè jan de djòb sa. M kwaze avèk tout mò, mò tou, menm si se machin ki tiye li, m kapab koud li, m ka pyese li, m ka fè grèf pou li. M abitye avèk tout tip de mò ke mò yo tiye. M konn wè yo, m viv yo. M gen lontan depi m ap fè jan de trafik sa. Benyen mò, okipe mò. Bon, mò sa, se yon jèn gason li ye, men mò sa se pa yon mò natirèl daprè mwen menm. Pou mò m konn kwaze yo, depi m gade m wè jan m wè l kouche la, m manyen l depi m met men sou li. Si m vle leve l la, m ka leve l kote l kouche a. Mò sa paske se yon mò yo tiye l ye, men m wè se yon jèn gason l ye. Bon, m pa ka fè anyen pou li paske m gentan pale avèk li, m gentan santi se pa yon mò natirèl li ye. Men èske ou ka ba nou eksperyans omwen bay mò sa yon kòmann, pa egzanp, di l yon bagay, nenpòt bagay. Èske ou ka, non, ba nou yon ti egzibisyon. Si posib, nenpòt sa w vle, nenpòt sa w vle l fè, èske ou ka pale avèk li pou fè nou konprann ke sa li egziste, ke mò sa ou ka leve l, oubyen ou ka fè l chita, oubyen ou ka fè l mache. Si nou vle la, pou m demontre nou mò a, li pa mouri natirèl, li pa mouri tout bon vre, se yon mò yo tiye l ye. M ka pale avèk li la, m kapab fè nou wè, fè nou santi ke li pa mouri natirèl. Èske ou kapab fè sa pou mwen? M kapab fè sa la kounye a. Ok. Si nou gade la, n ap wè tout tan m ap pale avèk li a, l ap sekwe tèt li. Se pa yon moun ki mouri tout bon vre. Si m vle leve l la, m ka leve l. Ok. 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 Mèsi anpil. Ok. Donk, se sa ke nou te bezwen konnen. Ok. Mèsi anpil. Ok. Se anpil revelasyon, anpil sekrè k ap devwale nan dokimantè sa a, Carlo. Latibonit, les gens de l'Artibonite, moun ki yo menm nan tradisyon ayisyèn nan, ki konnen sa n ap pale a, moun k ap sèvi avèk tradisyon ayisyèn nan pou yo fè mal, oubyen pou yo geri tou, anpil, fò nou di l, fò n onèt, e gen moun ki sèvi avèk jan de bagay sa yo, les produits naturels, pou geri osi sètèn maladi, geri sèten pwoblèm. E èske se le vodou? Ou panse se vodou l te ye oubyen se kisa l te ye egzakteman? Lè w ap di la moun sa yo, moun sa yo, se vodouyizan yo ye, yo di w se. Wi, anpil nan yo se vodouyizan yo ye. Donk, èske ofèt, an reyalite, aprè ou sòti de eksperyans sa ke w fè ou menm anndan Latibonit la, ou wè a zye pa w, w ap montre nou la a kamera pa w, ou èske vrèman vodou a gen sa ladan l? Daprè ou? Bon, m p ap di ke l gen ladan l. Ok. Paske vodou, se, yo pa fè mal avèk vodou. Ok. Se yon relijyon, finalman. Yon moun ki nan vodou, ka chwazi fè mal li menm. Trè byen. Sa se yon bagay volontè li ye. Trè byen. Konprann? Men vodou li menm li pa gen mal ladan l. Trè byen. Vodou pa fèt pou mal. Trè byen, enteresan. Èske m ka mande w kesyon sa, èske w vodouyizan ou menm, Carlo? Ou se pratikan di vodou? Bon, pratikman nou tout. Non, non, ok, nou tout nou ka, nou soti de tradisyon an. Nou soti de tradisyon an. Nou gen, jodi a, nou gen ansèt nou yo, eksetera. Egzakteman. Men èske ou menm ou pratikan vodouyizan? Ki fè ke ou abòde kesyon an konsa? Ki fè w al fè travay sa tou? Bon, se pa egzakteman sa ki fè m al chèche l. Ok. E m konnen rasin nou se vodou, men gen anpil e bagay ke mwen menm mwen te bezwen dekouvri. Ok. Ou te bezwen wè si se vre? E m te bezwen wè èske se reyalite? Ok. Èske se vre? E menm aprè ke m fin fè, m fin fè e entèvyou lè m vin ap retounen Nouyòk, m resevwa yon phone call. Ah bon? Phone call sa ke m resevwa a, fòk mwen retounen Ayiti. Sa li menm se yon kote k rele Bomon Jeremi. Pi gwo bagay ke m t ap chèche a, gen moun ki di m m ap jwenn li la. Ah bon, toujou nan menm kontèks? Menm kontèks la. De sòsèlri, an nou di. Donk se prepare m ap prepare, se prepare m ap prepare pou m ale. Pou ale Jeremi. Paske gen yon eleman ki t ap viv. Ok. Li t ap viv Nouyòk. Misye mouri. Gon sèjan tou. Bon, gon sèjan tou ki t ap viv Florida, ki mouri. Zonbi misye Ayiti. Enteresan. Yes. Donk, m ap genyen, m ap genyen pou m al fè entèvyou avèk moun sa a. Monchè, sa t ap enteresan. Epi. E pou montre moun zonbi a. Yes, se sa m bezwen vin montre nou. Monchè, si se nan sans sa a, mwen m avèk ou 100 pou 100. Paske m bezwen finalman nou petèt pèse mit sa a. Swadizan, kòmsi ke, an nou di, yo ta tiye moun nan isit, Ozetazini. Ebyen, m gen 2 ima, m gen 2 moun. Ou gen 2 pwototip. Yes. Ok, ann ale. M gon sèjan, m gon sèjan Florida, e m gon moun New York. Ki mouri Florida e ki nan moman an. Yes. Ke w ap pale la, li zonbi ann Ayiti. Etazini konnen moun nan mouri. Ok, m konprann. Etazini konnen l mouri. Men èske yo te voye kò a ann Ayiti? M pa kwè kò ta, m pa kwè kò a t al Ayiti. M pa konnen. Se la pi gwo pwoblèm nan. M pa konnen. M pa konnen. But on bagay konsa. Dakò, men gon moun tou, gon moun tou ki mouri Fort Lauderdale. Ok. Ou konprann? Ki mouri Fort Lauderdale nan, nan, yeah, k al antere an Ayiti. K al antere an Ayiti epi yo pran zonbi a epi moun sa a kounye a zonbi. Yes. Nan Jeremi ou di. Donk, ima, non, sa li menm li pa Jeremi. M gen youn Jeremi tou. Ok. Ou konprann? Mwen gen youn Jeremi. Moun sa yo se moun kòmsi ki gen yon sosyal sekirite. Ou konprann? Ki gen yon nimewo lisans. Ki gen yon seri de bagay. Donk ou kòmanse ap jwenn evidans yo ki ka. Travay sa enpòtan, lè w fin fè travay sa, vin avè l ankò paske nou menm, mwen pèsonèlman, fò m wè pou m kwè. Ou konn sa Carlo. Nou vle syantifik a bagay yo pou nou wè bagay yo, pou nou konprann yo. E nan menm kontèks sa, piske n ap pale de mò, n ap pale de moun ki mouri, la ou vle fè nou wè a de zye pa nou ke efektivman, lè moun nan mouri de yon mò ki pa natirèl, an nou di, yo zonbifye l, moun sa a, mò sa a ka pale. E la nou pral ansanm avèk ou nan yon mòg, nan toujou nan Latibonit, nan youn nan mòg yo. Ou, Carlo, esplike nou ekstrè n pral gade la. Sa n pral gade a kisa l ye? Paske mwen menm lè m te gade l tou m di Carlo sa sa ye la? Kisa n pral gade la? Monchè, Valerio sa a, ou wè imaj sa a? M pa janm bliye lè m filme sa. M oblije depoze kamera m. Okontrè, se nan se nan yon moman konsa m ta sipoze poze plis kesyon. Se la m ta sipoze fè dokimantè m nan la. Ok. M pa t santi m te kapab. Ah, la ou te kaponnen genlè Carlo. M pa t kaponnen, m pa t kaponnen men. Bagay la te twòp pou ou genlè. Val, emosyon m. Ah wi? M pèdi tout lisidite m, Val. Vrèman? Nan sa. Sa k fè sa? Val, on jèn eleman ki mouri. Y ap benyen l, y ap prepare l pou al antere. Se premye fwa nan ma vi mwen viv yon bagay konsa. Men gen moun ki viv yo. Gen moun ki wè yo. Anpil moun ki nan mòg, yo wè yo. E m panse, m pa konnen si se premye fwa yon moun kòmsi wè l, yon moun kòmsi ki pa fè pati, ki pa anndan yon mòg, wè l, men mwen menm, lè m fin filme bagay sa Valerio, m pa t gen pawòl ankò. M pa gen pawòl ankò. M te kòmanse, malgre sa m kenbe kamera m ap tranble. Mò a devan m, dam nan pale a mò a, e m ka wè l trè byen e trè klè. Mò a souke kò l. Mò a souke kò l. E la, m ka konprann ou, anpil, ou choke. Men Carlo, pèmèt mwen, anfen, nou un petit peu nan menm liy nan, pèmèt mwen poze w kesyon sa a. Èske se pa t on montaj, se pa t on moun fi an mete la, pran pòz se mò? Paske avan, m pa t ap fè, m pa t ap filme l. Non, ou te gen dwa pa konnen. Non. Ou te gen, e pa ou menm non, m pa pale de ou menm. Se pa sa m al chèche. Bon, ok, bon, ann fè egzèsis la ansanm avèk mwen. Ou di fi an ke w ap vin fè travay sa a. Alò, m pa konn kijan, ki pwosedi ke w itilize. Valerio. Moun nan prepare pou ou, li di w moun vin chita la, vin kouche la, alonje kò. Non. Men sa w pral fè. Non. Ou si de sa? Non. Donk, ou te, èske tout paramèt, tout paramèt de kredibilite moman sa a ke w pral filme a, èske w te vrèman si de yo? Mwen genyen yon asirans a 700 pousan. Vrèman? Ke se te yon mò l te ye, yon vrè mò. Jiska 700 pousan. Ok. Paske m rete, bon, pratikman se pa yon moun ki te ka ban m manti sa tou. Ok. M pa menm oze panse konsa. Ke, kwè ke moun sa ka ba w manti an. Yes. M pa menm oze. Ok, m konprann, m konprann. E jan l te fèt la tou, jan l te fèt la tou, lè l fèt la tou, paske fòk mwen di w byen, moun sa lè yo rele l pou l al benyen yon mò, se pa kòmsi yon bagay ki fèt chak jou, chak jou, chak jou, chak jou. M konprann. Paske li di m ki lè l ka omwen genyen yon djòb. Se veye l ap veye lè l genyen. Ok. Men atansyon, moun mouri chak jou. Moun mouri chak jou nan zòn. Wi, moun mouri chak jou. Ok. Alò, mò sa a se yon mò espesyal, paske mò sa a, daprè li, daprè jan w prezante l nan dokimantè lan, se pa yon vrè mò. Sètadi se yon zonbi moun sa te ye. Egzakteman. Nou konprann. Donk, diferans lan pou moun ki pral gade ekstrè sa a, se ke dam sa a nou wè ki andedan mòg lan ansanm ak Carlo ki rantre k al filme moman sa a ke nou pral gade la a, mò sa a, daprè dam nan, se li te konnen ke se te yon zonbi. Se yon moun ke yo anpwazone. Wi, paske li di m sa. E l di sa tou. Kijan l fè konnen? Depi l parèt sou li, li wè se pa yon moun ki mouri natirèl. Ah bon, ou pa mande l kijan l fè konnen? Bon, m pa mande l sa. Ah wi. Donk ou fè l konfyans. Moun sa se yon moun ke w fè konfyans. Li di m ke depi l parèt sou li, li wè se yon. Ok. E sa n pral gade la a, se mò a pandan l mouri. Nou wè sa yo rele, kijan yo rele l? Bann machwè? Lè yo mare. Yes, yes. E poukisa yo fè sa? Bon, jiska mentnan m pa janm konnen. Pa janm konnen, hein. E pandan ke w ap pale avè l, w ap filme, bon, lè l pale a mò a, mò a reyaji. Bon. Bondye. Yon sèl bagay ke m te bezwen konnen kisa l te di l. Se pa vre. Li di l p ap ka di m li. Li pa ka di w li? Non. Li di m li pa ka di m li. Ou pa t tande sa l te di? Ou pa t tande? M pa tande sa l di. Ou pa tande sa l di. L al nan, paske nou wè l al nan zòrèy mò a. Epi mò a reyaji imedyatman. Enteresan. Bondye. Ah, c'est des choses à voir pour y croire. Ann al gade yon lòt ekstrè. Latibonit, dokimantè reyalize pa Carlo Saint Elot. Mezanmi, Carlo pran anpil kouraj wi pou al nan kote sa yo. Genlè lè sa a, lè w antre nan mòg sa a, bagay la te chanje. Tansyon an, anpil presyon. Bagay sa, bagay sa ret nan lespri m jiska mentnan, Valerio. Nou ka konprann sa. Paske pou yon mò k ap reyaji devan w, konnen moun nan mouri. Ann al gade. Ann al gade yon ekstrè. Mwen menm, m se Fanette. M gen lontan depi m ap benyen mò. M gen dizan depi m ap benyen mò. M travay nan anpil mòg. M kwaze avèk anpil jan de mò, tout tip de mò. Mò yo tiye, mò k pa byen mouri. Gen sa gen nan mòg lè m ap travay nan ponp finèb yo. Mò yo konn leve nan men m. M pale avèk yo. Sa pou m leve, m leve yo, m fè yo sove. Sa m pa kapab, m rele mèt ponp finèb la vin wè. Men tèl mò ki leve nan men m, kisa l ap fè? Gen de lè, li fè lòt moun tiye mò sa yo pou l pa pèdi kòb yo. Mwen menm, tout jan de tip de mò, m konnen yo, m gen dizan depi m ap fè jan de djòb sa. M kwaze avèk tout mò, mò tou, menm si se machin ki tiye li, m kapab koud li, m ka pyese li, m ka fè grèf pou li. M abitye avèk tout tip de mò ke mò yo tiye. M konn wè yo, m viv yo. M gen lontan depi m ap fè jan de trafik sa. benyen mò, okipe mò. Bon, mò sa a, se yon jèn gason li ye, men mò sa a se pa yon mò natirèl daprè mwen menm. Pou mò m konn kwaze yo, depi m gade m wè jan m wè l kouche la, m manyen l depi m met men sou li. Si m vle leve l la, m ka leve l kote l kouche a. Mò sa paske se yon mò yo tiye l ye, men m wè se yon jèn gason l ye. Bon, m pa ka fè anyen pou li paske m gentan pale avèk li, m gentan santi se pa yon mò natirèl li ye. Men èske ou ka ba nou eksperyans omwen bay mò sa yon kòmann, pa egzanp, di l yon bagay, nenpòt bagay. Èske ou ka, non, ba nou yon ti egzibisyon. Si posib, nenpòt sa w vle, nenpòt sa w vle l fè, èske ou ka pale avèk li pou fè nou konprann ke sa li egziste, ke mò sa ou ka leve l, oubyen ou ka fè l chita, oubyen ou ka fè l mache. Si nou vle la, pou m demontre nou mò a, li pa mouri natirèl, li pa mouri tout bon vre, se yon mò yo tiye l ye, m ka pale avèk li la, m kapab fè nou wè, fè nou santi e ke li pa mouri natirèl. Èske ou kapab fè sa pou mwen? M kapab fè sa la kounye a. Ok. Si nou gade la, n ap wè tout tan m ap pale avèk li a, l ap sekwe tèt li. Se pa yon moun ki mouri tout bon vre. Si m vle leve l la, m ka leve l. Ok. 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 Mèsi anpil. Donk, se sa ke nou te bezwen konnen. Ok. Mèsi anpil. Ok. Èske se vre? E menm aprè ke m fin fè, m fin fè entèvyou lè m vin ap retounen New York, m resevwa yon phone call. Ah bon? Phone call sa ke m resevwa a, fòk mwen retounen Ayiti. Sa li menm se yon kote k rele Beaumont Jérémie. Pi gwo bagay ke m t ap chèche a, gen moun ki di m m ap jwenn li la. Ah bon, toujou nan menm kontèks. Menm kontèks la. Donk se prepare m ap prepare, se prepare m ap prepare pou m ale. Pou ale Jérémie. Paske genyen yon eleman ki t ap viv. Ok. Li t ap viv New York. Misye mouri. Gon sèjan tou. Bon, gon sèjan tou ki t ap viv Florida, ki mouri. Zonbi misye Ayiti. Enteresan. Yes. Donk, m ap genyen, m ap genyen pou m al fè entèvyou avèk moun sa a. Monchè, sa t ap enteresan. Epi. E pou montre moun zonbi a. Yes, se sa m bezwen vin montre nou. Monchè, si se nan sans sa a, mwen m avèk ou 100 pou 100. Paske m bezwen finalman nou, nou petèt pèse mit sa a. Swadizan, kòmsi ke, an nou di, yo ta tiye moun nan isit, Ozetazini. Ebyen, m gen 2 ima, m gen 2 moun. Ou gen 2 pwototip. Yes. Ok, ann ale. M gon sèjan, m gon sèjan Florida, e m gon moun New York. Ki mouri Florida e ki nan moman an. Yes. Ke w ap pale la, li zonbi an Ayiti. Etazini konnen moun nan mouri. Ok, m konprann. Etazini konnen l mouri. Men èske yo te voye kò a an Ayiti? M pa kwè kò ta, m pa kwè kò a t al Ayiti. M pa konnen. Se la pi gwo pwoblèm nan. M pa konnen. M pa konnen. But on bagay konsa. Dakò, men gon moun tou, gon moun tou ki mouri Fort Lauderdale. Ok. Ou konprann? Ki mouri Fort Lauderdale nan, nan, yeah, k al antere an Ayiti. K al antere an Ayiti epi yo pran zonbi a, epi moun sa a kounye a zonbi. Yes. Nan Jeremi osi. Donk, ima, non, sa li menm li pa Jeremi. M gen youn Jeremi tou. Ok. Ou konprann? Mwen gen youn Jeremi. Moun sa yo se moun kòmsi ki gen yon sosyal sekirite. Ou konprann? Ki gen yon nimewo lisans. Ok. Ki gen yon seri de bagay. Donk, ou kòmanse ap jwenn evidans yo ki ka. Travay sa enpòtan, lè w fin fè travay sa, vin avè l ankò, paske nou menm, mwen pèsonèlman, fò m wè pou m kwè. Ou konn sa, Carlo. Nou vle syantifik a bagay yo, pou nou wè bagay yo, pou nou konprann yo. E nan menm kontèks sa, piske n ap pale de mò, n ap pale de moun ki mouri, la, ou vle fè nou wè a de zye pa nou ke efektivman, lè moun nan mouri de yon mò ki pa natirèl, an nou di, yo zonbifye l, moun sa a, mò sa a ka pale. E la nou pral ansanm avèk ou nan yon mòg, nan, toujou nan Latibonit, nan youn nan mòg yo. Ou, Carlo, esplike nou ekstrè nou pral gade la. Sa nou pral gade a, kisa l ye? Paske mwen menm lè m te gade l tou, m di Carlo, sa sa ye la? Kisa nou pral gade la? Monchè, Valerio sa, ou wè imaj sa? M pa janm bliye, lè m filme sa. M oblije depoze kamera m. Okontrè, se nan yon moman konsa, m ta sipoze poze plis kesyon. Se la m ta sipoze fè dokimantè m nan la. Ok. Mwen menm, m se Fanette. M gen lontan depi m ap benyen mò. M gen dizan depi m ap benyen mò. M travay nan anpil mòg. M kwaze avèk anpil jan de mò. Tout tip de mò. Mò yo tiye, mò k pa byen mouri. Gen sa gen nan mòg lè m ap travay, nan ponp finèb yo. Mò yo konn leve nan men m. M pale avèk yo. Sa pou m leve, m leve yo, m fè yo sove. Sa m pa kapab, m rele mèt ponp finèb la. Vin wè, men tèl mò ki leve nan men m, kisa l ap fè? Gen de lè, li fè lòt moun tiye mò sa yo pou l pa pèdi kòb yo. Mwen menm, tout jan de tip de mò, m konnen yo, m gen dizan depi m ap fè jan de djòb sa. M kwaze avèk tout mò, mò tou, menm si se machin ki tiye li, m kapab koud li, m ka pyese li, m ka fè grèf pou li. M abitye avèk tout tip de mò ke mò yo tiye. M konn wè yo, m viv yo. M gen lontan depi m ap fè jan de trafik sa. Benyen mò, okipe mò. Bon, mò sa, se yon jèn gason li ye, men mò sa se pa yon mò natirèl daprè mwen menm. Pou mò m konn kwaze yo, depi m gade m wè jan m wè l kouche la, m manyen l depi m met men sou li. Si m vle leve l la, m ka leve l kote l kouche a. Mò sa paske se yon mò yo tiye l ye, men m wè se yon jèn gason l ye. Bon, m pa ka fè anyen pou li paske m gentan pale avèk li, m gentan santi se pa yon mò natirèl li ye. Men èske ou ka ba nou eksperyans omwen bay mò sa yon kòmann, pa egzanp, di l yon bagay, nenpòt bagay. Èske ou ka, non, ba nou yon ti egzibisyon. Si posib, nenpòt sa w vle, nenpòt sa w vle l fè, èske ou ka pale avèk li pou fè nou konprann ke sa li egziste, ke mò sa ou ka leve l, oubyen ou ka fè l chita, oubyen ou ka fè l mache. Si nou vle la, pou m demontre nou mò a, li pa mouri natirèl, li pa mouri tout bon vre, se yon mò yo tiye l ye. M ka pale avèk li la, m kapab fè nou wè, fè nou santi e ke li pa mouri natirèl. Èske ou kapab fè sa pou mwen? M kapab fè sa la kounye a. Ok. M pa t santi m te kapab. Ah, la ou te kaponnen genlè, Carlo. M pa t kaponnen, m pa t kaponnen men. Bagay la te twòp pou ou genlè. Val, emosyon m. Ah wi? M pèdi tout lisidite m, Val. Vrèman? Nan sa. Sa k fè sa? Val, on jèn eleman ki mouri. Y ap benyen l. Y ap prepare l pou al antere. Se premye fwa dan ma vi mwen viv yon bagay konsa. Men gen moun ki viv yo. Gen moun ki wè yo. Se anpil moun ki nan mòg yo wè yo. E m panse, m pa konnen si se premye fwa yon moun kòmsi wè l, yon moun kòmsi ki pa fè pati, ki pa anndan yon mòg wè l, men mwen menm, lè m fin filme bagay sa Valerio, m pa t gen pawòl ankò. M pa gen pawòl ankò. M te kòmanse, malgre sa m kenbe kamera m ap tranble. Ah bon? Mò a devan m, dam nan pale a mò a, e m ka wè l trè byen e trè klè. Mò a souke kò l. Mò a souke kò l. E la, m ka konprann ou, anpil, ou choke. Men Carlo, pèmèt mwen, anfen, nou un petit peu nan menm liy nan, pèmèt mwen poze w kesyon sa a. Èske se pa t on montaj, se pa t on moun fi an mete la, pran pòz se mò? Paske avan, m pa t ap fè, m pa t ap filme. Non, ou te gen dwa pa konnen. Non. Ou te gen, e pa ou menm non, m pa pale de ou menm. Se pa sa m al chèche. Bon, ok, bon, ann fè egzèsis la ansanm avèk mwen. Ou di fi an ke w ap vin fè travay sa a. Alò, m pa konn kijan, ki pwosedi ke w itilize. Valerio. Moun nan prepare pou ou, li di w moun vin chita la, vin kouche la, alonje kò. Non. Men sa w pral fè. Non. Ou si de sa? Non. Donk, ou te, èske tout paramèt, tout paramèt de kredibilite moman sa a ke w pral filme a, èske w te vrèman si de yo? Mwen genyen yon asirans a 700 pousan. Vrèman? Ke se te yon mò l te ye, yon vrè mò ki mò. Jiska 700 pousan. Ok. Paske m rete, bon, pratikman se pa yon moun ki te ka ban m manti sa tou. Ok. M pa menm oze panse konsa. Ke, kwè ke moun sa ka ba w manti. Yes. M pa menm oze. Ok, m konprann, m konprann. E jan l te fèt la tou, jan l te fèt la tou, lè l fèt la tou, paske fòk mwen di w byen, moun sa lè yo rele l pou l al benyen yon mò, se pa kòmsi yon bagay ki fèt chak jou, chak jou, chak jou, chak jou. M konprann. Paske li di m ki lè l ka omwen genyen yon djòb. Se veye l ap veye lè l genyen. Ok. Men atansyon, moun mouri chak jou. Moun mouri chak jou nan zòn. Wi, moun mouri chak jou. Ok. Alò, mò sa a se yon mò espesyal, paske mò sa a, daprè li, daprè jan w prezante l nan dokimantè lan, se pa yon vrè mò. Sètadi se yon zonbi moun sa te ye. Egzakteman. Nou konprann. Donk, diferans lan pou moun ki pral gade. Si nou gade la, n ap wè tout tan m ap pale avèk li a, l ap sekwe tèt li. Se pa yon moun ki mouri tout bon vre. Si m vle leve l la, m ka leve l. Ok. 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 Mèsi anpil. Ok. Donk, se sa ke nou te bezwen konnen. Ok. Mèsi anpil. Ok. Se anpil revelasyon, anpil sekrè k ap devwale nan dokimantè sa a, Carlo. Latibonit, les gens de l'Artibonite, moun ki yo menm nan tradisyon ayisyèn nan, ki konnen sa n ap pale a, moun k ap sèvi avèk tradisyon ayisyèn nan pou yo fè mal, oubyen pou yo geri tou, anpil, fò nou di l, fò n onèt, e gen moun ki sèvi avèk jan de bagay sa yo, les produits naturels, pou geri osi sètèn maladi, geri sèten pwoblèm. E èske se le vodou? Ou panse se vodou l te ye oubyen se kisa l te ye egzakteman? Lè w ap di la moun sa yo, moun sa yo, se vodouyizan yo ye, yo di w se. Wi, anpil nan yo se vodouyizan. Se vodouyizan yo ye. Donk, èske w fèt an reyalite apre w sòti de eksperyans sa ke w fè ou menm anndan Latibonit la, ou wè a zye pa w, ou ap montre nou la a kamera pa w, ou èske vrèman vodou a gen sa ladan l? Daprè ou? Bon, m p ap di ke l gen ladan l. Ok. Paske vodou, se, yo pa fè mal avèk vodou. Ok. Se yon relijyon finalman. On moun ki nan vodou ka chwazi fè mal li menm. Trè byen. Sa se yon bagay volontè li ye. Trè byen. Konprann? Men vodou li menm li pa gen mal ladan l. Trè byen. Vodou pa fèt pou mal. Trè byen, enteresan. Èske, m ka mande w kesyon sa, èske w vodouyizan ou menm, Carlo? Ou se pratikan di vodou? Bon, pratikman nou tout. Non, non, ok, nou tout nou ka, nou soti de tradisyon. Nou soti de tradisyon. Nou gen, jodi a, nou gen ansèt nou yo, eksetera. Egzakteman. Men èske ou menm ou pratikan vodouyizan? Ki fè ke ou abòde kesyon an konsa? Ki fè ou al fè travay sa tou? Bon, se pa egzakteman sa ki fè m al chèche l. Ok. E m konnen rasin nou se vodou, men gen anpil bagay ke mwen menm mwen te bezwen dekouvri. Ok. Ou te bezwen wè si se vre. E m te bezwen wè èske se reyalite. De ekstrè sa a, se ke Dam sa nou wè ki andedan mòg la ansanm ak Carlo k rantre k al filme moman sa ke nou pral gade la a, mò sa, daprè dam nan, se li te konnen ke se te yon zonbi. Se yon moun ke yo anpwazone. Wi, paske li di m sa. E li di sa tou. Kijan l fè konnen? Depi l parèt sou li, li wè se pa yon moun ki mouri natirèl. Ah bon, ou pa mande l kijan l fè konnen? Bon, m pa mande l sa. Ah wi. Donk ou fè l konfyans. Moun sa se yon moun ke w fè konfyans. Li di m ke depi l parèt sou li, li wè se yon. Ok. E sa n pral gade la a, se mò a pandan l mouri. Nou wè sa yo rele, kijan yo rele l? Bann machwè? Lè yo mare. Yes. E poukisa yo fè sa? Bon, jiska mentnan m pa janm konnen. Pa janm konnen, hein. E pandan ke w ap pale avè l, w ap filme, bon, lè l pale a mò a, mò a reyaji. Bon. Bondye. Yon sèl bagay ke m te bezwen konnen kisa l te di l. Se pa vre. Li di l p ap ka di m li. Li pa ka di w li? Non. Li di m li pa ka di m li. Ou pa t tande sa l te di? Ou pa t tande? M pa tande sa l di. Ou pa tande sa l di. L al nan, paske nou wè l al nan zòrèy mò a. Epi mò a reyaji imedyatman. Enteresan. Bondye. Ah, c'est des choses à voir pour y croire. Ann al gade yon lòt ekstrè. Latibonit, documentaire réalisé par Carlo Saint-Elot. Mezanmi, Carlo pran anpil kouraj wi pou al nan kote sa yo. Genlè lè sa a, lè w antre nan mòg sa a, bagay la te chanje. Tansyon an, anpil presyon. Bagay sa, bagay sa ret nan lespri m jiska mentnan, Valery. Nou ka konprann sa. Paske pou yon mò k ap reyaji devan w konnen moun nan mouri. Ann al gade. Ann al gade yon ekstrè. Mwen menm, m se Fanèt. M gen lontan depi m ap benyen mò. M gen dizan depi m ap benyen mò. M travay nan anpil mòg. M kwaze avèk anpil jan de mò. Tout tip de mò. Mò yo tiye, mò k pa byen mouri. Gen sa gen nan mòg lè m ap travay, nan ponp finèb yo. Mò yo konn leve nan men m. M pale avèk yo. Sa pou m leve, m leve yo, m fè yo sove. Sa m pa kapab, m rele mèt ponp finèb la. Vin wè, men tèl mò ki leve nan men m, kisa l ap fè? Gen de lè, li fè lòt moun tiye mò sa yo pou l pa pèdi kòb yo. Mwen menm, tout jan de tip de mò, m konnen yo, m gen dizan depi m ap fè jan de djòb sa. M kwaze avèk tout mò,